ke jodi a m fè loti an 90 lane, 90 an anpil moun te mete men, anpil moun mouri, anpil moun la jodi a ap travay nan lotri an. Seremoni pou 90 ane an te kòmanse yè swa nan otèl El Rancho. L ap kontinye jiska 31 desanm jan m te di l. Nou fè mès sa a nan bi tou pou nou konnen ke peyi an ap fè fas ak anpil pwoblèm, lotri an pa yon enstitisyon ki fasil, men nou konnen nan pran anyen Bondye pa ka fè. Se pou nou remèsye Bondye paske li te ban nou opòtinite pou n dirije. Nou remèsye l paske li toujou mete konesans nan tèt nou avèk anplwaye yo pou nou avanse, pou nou rive kote nou ye la. M ap di pou tout moun ke lotri an, Prezidan Repiblik lan, Premye Minis lan, Minis Finans lan konte anpil sou li, sou pwoblèm ekonomik, sosyal ak politik tou paske lè gen pwoblèm sosyal, pwoblèm ekonomik, pa gen stabilite politik. Gen anpil presyon paske nou konnen gen yon pwoblèm Gran Sid, nou gen yon pwoblèm, gen de pwoblèm ekonomik atravè lemond e lotri Ayiti pa ka egzan de pwoblèm sa yo. E lotri atravè lemond se de enstitisyon ki ap kreye djòb, k ap bay lajan nan kès leta pou fè travay popilasyon, sitwayen nan peyi sa yo. Nou toujou di poukisa nou menm nou pa ka fè l? Avèk sipò otorite yo nan leta yo, nou ap fè de pa. Nou ta renmen fè pi gwo pa. Men mwen menm ki ap dirije lotri an depi 19 me, mwen konnen nou bezwen pouvwa egzekitif lan, pouvwa jidisyè la e pouvwa lejislatif lan pou nou gen yon lotri nasyonal ki o sèvis de la nasyon, o sèvis de la jenès, o sèvis tou moun ki pi pòv yo, peyizan yo ki lwen. Lè nou di moun pral milyonè, nou pa konn kiyès ki pral milyonè. Men se de pwodui nou kreye pou nou ankouraje moun yo. Gen de pwoblèm nan lotri an ki pa pwoblèm nou menm anplwaye lotri an. Se pwoblèm gwo otorite yo. Nou pwofite nan okazyon 90 èm sa pou nou mande chak moun pran responsablite yo. Mesaj pa m nan, se ke mwen m p ap bat ba, men p ap kite lotri an kraze sou lidèchip pa m. Mwen toujou di l, m ap redi l, pandan ke m ouvri bra m bay tout moun ki vle travay, nèg kazino yo, nèg bòlèt yo, nèg gagè yo, jwèt an liy yo. Sa ki enpòtan se ke depi m la, Depatman Deta sòti 2 rapò l ap kritike, l ap denonse lajan sal k ap lave nan non jwèt aza yo. Se pou sa m mande yo, nan yon elan patriyotis, tout moun ki nan jwèt lan, ann met tèt ansanm pou n sispann fè sal imaj peyi an atravè lemond. Lè Depatman Deta ekri l, se lemond ki wè l, e se Ayiti ki pèdi. Se pa yon moun k ap fè yon milyon, se pa yon moun k ap fè 2, 3 milyon, se pa yon moun k ap fè 10 milyon, menm si w gen 50 machin blende. Men lè Ayiti sal, ou sal tou. Lè lotri an sal, se tout moun ann Ayiti ki sal. Yon gwo enstitisyon konsa ke prezidan Borno te kreye kote l ye a, fò l santi l fyè si nou tout vle met men. Alò, se pou m di nan jou sa, jodi an se yon jou espesyal paske se jou fèt lan menm. Mwen mande tout moun, ann nou travay jan prezidan mande l, jan premye minis lan mande l, jan minis finans lan fè rekòmandasyon yo lòt 2 jou ki sot pase la.